good morning. Bon- Good morning, good morning. Bonsoir tout Good le morning. Bonsoir tout Good le morning. Oh, the lights Yeah. off. Qui sa good morning nan di Good ma'am. morning. Bonsoir tout le monde. Jodi ala, mwen vini ave Marie, mwen ave petit, mwen lo. Mwen pase yon Good ou. morning. Sa seulement ou konen nan anglais, you like ça? Qui l'autre power ou konen encore? Buenos días. No? Qui long sa Creole? Creole la red. Creole la buenos dias, c'est Creole. Buenos días. No? Qui l'autre mot ou konen encore? Buenas noches. Yeah. Maman yo là. Ou jure? Li pa jure, mwen li konen mwen tap kiali el. Ki sa, la javini li pou mwen. Sa yo di mwen la. Di mesaj sa. De me yon 10 moun en Moïse si nou pa soti. Ki sa yo di la? How dit là? En anglais, non. En espagnol qui déborde comme ça. Oui, li pou Des mwen. men yon 10 moun an mouri sinon pas sorti. Ki sa yo di? Somebody die. Habla di? Somebody die. Men pitit la fe Creole mwen manke doat. Somebody die. Ki sa Creole la di, baby? Il dit comme ça. Demain si 10 moun pas mouri, non pas sorti. Yeah. Yeah. Men ya ki sa li di? Il dit comme ça. 10 moun vivant, y a sorti. Pou yale ki bel. Haïti. Oh, yo di 10 moun prale Haiti? Oh, e sa ouwe ou mem? Ki long sa ye? En espagnol. Yeah. Ki long ya? It's Spanish. It's Spanish? Des men yon 10 moun an mouri sinon pas sorti. Jean Petit sa gade a Shelly a 10 Tisha. moun vivant, non pas sorti. Yo di 10 moun pa pati de men? Oh, men si pati mouri ya, ki sa mouri